sa mande w kouche. Non. Badjigan sa pran lakou a nan men m. Bon, jodi a, se dènye jou pou Badjigan sa ban m lakou sa. M ap kraze l an miyèt moso. Gade kò. Badjigan! Kot Badjigan? Kot Badjigan ye la? Tonnè! Tonnè gen yon moun jwenn li m ap fout tiye l! Sa anperè sa gen devan la? Vye touye anperè sa ap fè bri nan yon lakou chak jou anperè sa. Sa l gen devan la? Sa yo dwe fè l devan la? Kote, kote, kote Badjigan? Cheri, cheri, kanpe la bebe. Sa k pase w bebe? Sa k ap fè w fè move sa cheri? Detann tande m ap pede fè bri. Sa w gen cheri? Desann tansyon, desann tansyon bebe. Badjigan sa, jodi a, jodi a m ap fini ak Badjigan. Sa l fè w? Badjigan ap koze ak pitit mwen nan lakou a. Ki moun ki di w bagay sa cheri? Kote w jwenn bagay sa w ap pale a bebe? M pa ret sou misye l ap fè koze. M pa ret sou. Desann tansyon cheri, ou fè move san twòp cheri. Tansyon pa bon pou ou. A kiyès l ap koze la de w la cheri? Avèk ti pitit ki sot gwo mòn nan. Ki pitit sa? Tifi, tifi m t ap pale avè w mwen te voye ban mwen. Tifi w t ap pale? Ki tifi m pa konnen non. Ede m konnen m gen avè w. Kiyès? Sa ki sot gwo mòn nan m di w. M deja nève. Deja. Badjigan di w k ap koze. Badjigan m bagay k ap koze, ap koze avèk tout ti medam yo. Pa respekte youn la yo. Pa vin fè move sans cheri. M pral jere sa bebe. Desann tansyon. Men ok. Règle. Si w pa regle sa, m ap fout tiye l nan lakou a. Sa m fè nan lakou a konsa, y ap pede tchwe m la. Men kounya ti anperè ki menm li bat mwen byen bat. Men kounya la, anperè a lou gwo bagay sou mwen, mwen m pa konn sa fè m ap peye. Genlè sèl madanm nan sèlman t poko fè m anyen nan lakou a mwen, mwen m ap kite lakou a. E kon ti mayo m ap plede jwenn nan, ki fè m pa ka soti nan lakou a. Men gwosè vant li, mwen si m te konn tchwe moun, m t ap pran kout poud anndan mwen, m fout yon pwazon m pete fyèl li. Ap plede ap mache. Sa w gen la? Oh, madam. Sa w gen la? W ap kriye konsa. M panse anperè k ap vin la wi. Sa w gen anperè a? E pa madanm m wè yon ti dam nan lakou a. Kounya la, m ap, Jezi. Pa banm manti non. M wè ti dam nan chita nan lakou a, m di a, ban m antre, m al salye ti dam nan kay kèk moun ki vin travay. Kounya la pandan m ap pale a ti dam nan, anperè a vin parèt dèyè m, li kouri dèyè m, li rale yon gwo bagay sou mwen, li kouri dèyè m, fè m dyare sou mwen nan lakou a. E pa sa anperè a di m non. Anperè a di m w al koze ak pitit ou mande l fanm. Mwen, manti, m ka fè kenpòt sèman, m pa di bagay konsa non. Se yon ti konsèy m ap bay tifi a, mwen panse kèk kliyan vin nan lakou a wi. An poutèt sa w vin kache la? Anperè a rale yon gwo bagay sou mwen wi. Enben leve non, leve, leve. Si w konnen w fè sa tout bon vre, al mande anperè a padon pa janm fè sa ankò. Devan pitit li, anperè a pa nan avèk moun devan pitit li non. Si m ale l ap tou tchwe m wi. Ann ale, m ap mennen w ale, ann ale. W al mande l padon. Mezanmi woy. Li pa kite l ban m kou non. M ap kite l ba w kou. Pastè Dany, wè anndan legliz la, fò gen amou e pataj, hein. Ki vle di ke ou pa ka wè pastè Pio anndan legliz la fè 3 4 vèy de nwi, hein, avèk yon sèl boskè nan fistiwonn li. Mesye, gad kijan blak la vin ra, se pa dat non m ap mache la. Ki kote m ta jwenn li la mesye? Konprann? M tande depi w anndan legliz la, ou pa ka zanmi avèk payen, hein? Ou pa ka zanmi ak ougan. M konnen yon bann frè, yon bann sè nan levanjil la la, hein? K ap vole lougawou tout inè dizè de maten. Konprann? Ke vle di ke, m ap di w sa, ou ka sot nan krèy ou, nan dizè diswa, ou fè yon aksidan. Se yon ougan ki pou vin ede w. Konprann? Se yon ougan ki pou pran w la al mete w lopital. Fò w konn sa tou, konprann? Ke Bondye fout beni w wi la, pastè Dany. M santi m gen onksyon wi, pastè Dany. Jesus! Konprann? Se bon, sèvitè Pio, m ap di w yon bagay. Ok, frè Dany. Jan w bay levanjil la, se pren m wè w ap tire la. Se pa pren, frè Dany. Non, se pren w ap tire la. Sa, se pa levanjil la w ap bay la, non. Non, e pa sa. Levanjil la di w amou e pataj. Ke vle di ke si w wè frè Pio ap vin anndan levanjil la la, 3 jou, 4 jou, avèk yon sèl boskè nan mouda l, ou menm ki gen 2 fò pataje l avè l. Si w wè pwòch ou a gen yon soulye k gate ou gen 2 fò pataje l tou. E konsa levanjil la ye. Bon, m konprann sa w di a, pa gen pwoblèm. Ann kontinye avanse pi devan e pou nou kapab. Pou n mache bay levanjil la. De moun. Oh! Sa e pa Black la? Oh! Dat m ap chèche w! Pa gen. Oh! M bezwen w. E pa depi maten m nan wout la la m ap chèche w m pa ka wè w non. Mete m sou menm non, m poko sou menm non. Monchè yon enfòmasyon m bezwen nan men w. Bon, ki jan de enfòmasyon menm? Monchè Black la, ban m fè yon ti chita pou m ka pale. Men chita, chita non, chita non. Monchè enfòmasyon m bezwen nan men w lan. M konnen se ou menm ki gen kontwòl zòn nan. Ya, e mwen l ye deja e. M bezwen w ban m kontwòl yon bòs ki nan zòn nan la. Oh, zòn nan gen plizyè bòs la menn. Ah, yon bòs. Li gen anpil. Li gen machin, li gen gwo bab konsa. Lè m di w yon bòs, se yon bòs. Poko sou menm, poko sou menm, sa poko antre nan may mwen non. Kòman nèg la ye menm, ban m yon plis eklèsisman sou sa menn. Ah, misye, misye yon ti jan, tèt li gwo. Li gen gwo bab, jan m di w la. Enhen. Epi lè l ap pale tou, li gen gwo vwa. Ey, pandan w ap pale a la, ban m wè. M gon mafya konsa, misye konn jere m wi. Ban m eseye moutre w li pou wè. Montre m, montre m vit non. M tcheke pou ou. Gade sa pou wè non. Monchè oo, daprè jan moun nan ban m enfòmasyon an, li pa ka lòt ke li menm. Ou konnen bagay yo pa gratis tou, fòk ou jere bagay yo wi. Ah monchè, monchè, ou konn bagay yo, ou konn bagay yo, ou konnen yo tou menn, ou konn jan bagay yo ye, fò w jere. Enben ban m ba w. M ap pran randevou ansanm avè w, men kanmenm sa k nan men m nan m ap pase w. Enben jere m, jere m. Enben ok baz, pa gen pwoblèm. Jan w wè m di w la wi, ban m kontwòl misye wi. Enben pa gen pwoblèm. Anben ok. Pa gen cho, pase kote m. Anben dakò Black. Bagay gaz sa a ban m pwoblèm wi. Gad dat m chita la non m ap tann yon taksi la m pa ka jwenn. Pou m jwenn yon ti gaz pou m mete nan machin nan m pa kapab. Pastè Dany, m gon pise cho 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 nan mouda m la. M pral gade m wè si m jwenn yon raje la m lage. Pase li cho cho depi talè a wi pastè Dany. Enben, pa gen pwoblèm non pastè. Enben mache. M ap avanse devan m ap kontinye bay levanjil la m ap tann ou pi devan. Enben m prale wi ou mèt ale wi la. Pa gen pwoblèm. Ok m dèyè. Se ou sèl zanmi mwen. Sè m nan, kòman ou ye? Mwen la wi frè a. Nou pa pli mal? Pa pli mal non. Fè ti chita la. M fon ti chita la, m ap tann taksi. Ou asèpte Kris deja sè m? Non frè a. Men, sa k pase? Ou fè yon gwo erè wi nan vi w sè m. E pa asepte m pa ta asepte Jezi non. M soti nan yon lakou demanbre, lakou a pa fasil. Eh! Kwa li gentan ale? Banm linèt la mwen. M gon boul su la. Men nan Bondye, jan sa bèl lè w nan Bondye, gen lavi, sa pa ka enpeche ou asèpte Kris la, sa pa ka enpeche sa non. Frè m nan lakou a pa e pa yon lakou fasil. Li mèt m ta pran yon desizyon pou tèt mwen, sa p ap fasil. Konnen Bondye m nan gran, sa pa yon pwoblèm sè m. M ta renmen ba w levanjil la avèk tout nanm m, avèk tout kè m. Pandansetan n ap pale a, m gen yon pasaj la, m pral li l ba ou. Men m ap tann ou frè a. Nan 8 vèsè 11, ou ka gade avèk mwen. Li di, Si Lespri Bondye a ki resisite Jezi a ap viv nan nou, se sèten l ap resisite kò nou pa mwayen Sentespri a k ap viv nan nou an. Se yon vèsè ki vrèman enpòtan, paske si Lespri Bondye ap viv nan mwen menm, m ta renmen l viv nan ou menm tou. Ou konprann? M ta renmen l viv nan ou menm tou, paske malgre m tande yo di, yo di, bon jan yo konn di l wi, payen, m bliye kijan yo konn di bagay sa wi, men sa pa enpeche ke mwen menm avèk ou, m ka pataje nimewo telefòn mwen avèk ou, pou nou ka toujou pale, epi pou nou ka toujou kontinye ba w levanjil la jiskaske pou w jwenn lavi ki p ap janm fini an. Men pa gen pwoblèm non frè a. Vèsè a vrèman touche m. Ok, ok. Men m ap gade pou m wè. Ebyen, pa gen tan ki rete ankò non sè m nan. M konnen. Paske konsa tout moun toujou di l, m ta swete pou mete sa an pratik, epi pou nou avanse vè lavan. Ebyen pa gen pwoblèm frè a. Ebyen ok sè m nan. Dakò, mèsi. N ap wè ankò. Ebyen ok. Dakò. Pas, ou pa ban m nimewo a non pas. Oh! Sèvant mwen, m bliye wi sè m nan. Mete l pou mwen non. Pa gen pwoblèm. Wè ou vrèman enterese wi. Ebyen ou konn bagay yo. Pa gen pwoblèm. Ok, ou mèt rele mwen, m ap tann ou epi pou nou ka pale. Ebyen ok, mèsi. Anben ok sè m. Dakò. Dakò sè m. Men dezi mwen. Nan ki ti kay? Nou wèk. Mete 66 a revè mwen. Pastè, 66 pa gen revè non. Ah, metel mwen konn sa map di a pitanm. M te fè yon boul manje maten 47 74. Non, manje pa, manje se 58 85. Oh, m gen lontan m pa woule bib la, ale, metel pou 1000 goud mwen frèm. Pou 50 goud. Kèt. Kòb ou frè nan nan menm, m pa gen kòb m jwenn 2 zewo a non, kèt. Bon, pastè, m kwè son pastè. A pe, ba ou ka ba, ap vann ou menm, sa w ye la. 2 zewo, map metel map pran nan kòb ou frè nan metel pou 2000 goud mwen. Men pastè, se pastè. Fèmen bèk ou map pran boul, e boul map pran, ok m fini wi banm revè a. Ok ou mèt banm wi male, m pap rete wè. Wap marye pastè? Maryaj lotri tout nèt ladann nèt. Ou kwè sa lanbè a gen. Ok. A konbyen loto pastè? 5 goud, 5 goud. Ok m fini wi. M pa gen lajan m kwè nan boul sa yo, boul sa yo swiv m ap sere l pre non m ap sere l lwen. Eni. Bondye beni. M ap pran kòb la aprè lè m vin. M pa janm wè pastè Pio. Oh. Pastè Pio. Sa gen la, pastè? Sa m ap tann la m pa janm wè w non. Sa w konnen, on sè, on moun ki pran onksyon dèyè a la. E pa ti Jezi non m rele pou m desann vye dyab. Ou konnen, wè Satan? Satan on move bagay li. M sot bay levanjil la afon la, m kontan paske li moute a pye. Sa t fè w pise a pa t vle desann non, ji grenadya m te bwè lòtrejou. Men, ma sè, nou prale. Enben, pa gen pwoblèm. Nou prale, wi. E Jezi sèl sovè nou, wi. Wè nèg sa. Ti blan! Se moun nan wè l anndan an, wi. Ti blan! Ti blan men! Oh, kiyès sa k ap pale la? Oh, Ti kòk! Yo! Sa k mesye wo, gade ti kòk man. Papa. Sa k gen ti kòk men? Ou pran baryè moun yo papa ou kite l tou ouvè menn. Ah monchè ann al devan n al pale tande moun. Gad figi nèg la, ou pa konn responsab anyen non ou menm. Ah ou pa bezwen di responsab. Eh papa pran mi di w serye. Oh. Sa monchè vin chita menn. Bagay yo kòmanse mangonmen la wi frè. Sa k pase menm di m non sa k pase. Konpè. Pou sa kap pase la ou genlè pa fè nouvèl. Kisa, gen bagay kap pase nan lari a? Monchè, m fèk sot nan lari a la papa, e lonje m lonje m anndan m gon pwoblèm kap domine m anpil wi frè m. Pa gen kouche la non. Se pran lari a brase wi, vire lari a tèt anba. Mwen, se pou mwen ou pa bezwen met dlo, bagay bras la m pa ladan l. Ou konnen, e konnen ou pa konn sa kap domine m nan. Aprè la ou pran bous mwen sou mwen. Pran bous ou di wi. Ah, wap konn kaka. Jan m konnen w mafya. Ah. Mwen. Tonnè kraze m. Yo, banm. Yo pran bous la tou, m pa pèdi non. Ou pa pèdi? Ou pa t gen anyen nan bous la oubyen? Oh. Ah, m konnen bon mafya w ye monchè. E banm di w yon bagay. Pa vye, pa vye, wi. Frè m, frè m, frè m. Wi. M pa lo. Frè m, frè m, frè m, sa k pase? Sa k pase frè m? Pa bon, pa bon. Sa w gen la? Sa w gen la? Di m non, sa k pase w? Sa k pase w la? Depi lè m fin kite travay la. Kò m pa bon, m pa bon. Sa w genyen? Di m sa k ap fè w mal. Sa k ap fè w mal la? Frè m nan, vye frè m nan, mwen sa m. Di m, di m sa, di m sa k ap fè w mal. Sa k ap fè w mal la? Ki bò l ap fè w mal la? Kò m ap fè m mal. Ki bò l ap fè w mal la? Yè bon fè m bal ou. M ap fini papa. Tou pran chèz la vin avè l. Ok. On ti chita. Bon, chita konsa, nou ret konsa. Ou fè m pa ka gad chemen an lè w bare m, paske nou gen bagay serye nou pral pale. Bon, jodi a nou konnen, ou konnen jodi a se dènye jou pou nou chita pou nou fè yon ti pale. Paske m genyen pou m fè yon ti sòti. Se ou k pral reskonsab Badji a. Lakou ap sou reskonsab ou, medam yo ap sou reskonsab ou, tout sa k ap antre sòti sou reskonsab ou. M pral met tout bagay nan men w, lè m vini, pika w fè zòrèy mwen long, pika w fè bouch mwen long. Sa w konnen k pase men? Sa k gen, sa k gen? Pale avè m monchè, ou konnen m pa prèske wè nou ankò, nou pa ban m baz, bagay sa, ni ou menm ni ti anperè, m pa konn sa n ap regle, nou pa ban m baz. Monchè, mwen m di w sa deja, brase m ap brase lari a. Kounye a m deside fè ti wout anba a lòtrejou. Oh oh! Lè m rive anba m wè ti anperè. M pa menm ret sou misye papa. Nèg la vini li pa ba moun baz menn. Oh pou m al nan lakou lakay li. Motherfucking fuck e bay sa nèg Sa k pi bèl nan istwa a bòs. Se pandan m ap filale konsa, bèl ti kreyati k ap vini menn. Bèl ti bagay. Ou pa two kraze non. Ki bagay kraze sa monchè? Kounye a m ap pale avèk ti fanm nan menn, ti kè m rete konsa se. Nan bay damou sa e menn. Ah monchè men ou pa wè fanm nan menn. Wè mastè, m two anvi flòch misye menn. Sa k pase? Mesye nan bay pran pòz damou l sa e avan yè a lè yo pran bous mwen sou mwen l pa wè non. Oh mwen men pa monchè mwen ma fè bagay damou an e pa fòt mwen menn. Kèt manman men telefòn nan tonbe. Ki telefòn sa ye la? E pa telefòn mwen sa non. Oh telefòn m te pran sou fanm nan. Oh! Ou pran telefòn fanm nan men. Monchè, m pa nan kaka tande Ah mwen, woy, sèl konsèy m te ka ba w papa, pote l ale. Kaka 100 kòd. E pa l 100 kòd vre? Pa fè m sa monchè, pote l ale men. Ban mwen ti dam sa ti M pa konn manzè. Sa k ap fè w mal? Mache nan kò m. L ap mache nan kò w? Kèt mesye, gade pwoblèm mesye, gade nan pwoblèm misye mete m la. Men, kounye a nou pa gen manman, nou pa gen papa, nou de a k ap viv kounye a gad sa misye al met nan kò l la Letènèl. Kèt. An men, frè m pa gen anyen la frè m, m pa gen anyen la. Ban m wè, genlè sè m nan m pral eseye rele la pou m konn sa pou m fè. Ou tande, kouche, kouche. Kouche frè m. Mezanmi, pran ti dlo pou mwen souke nan tèt mwen. Talè, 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 m ap tou rele sè m nan deyò a, m pral pran lari a pou m wè sa m jwenn pou m pote ba ou. Rete la frè m. Rete la, m ap vini. M ap vini kounya frè m. Letènèl, mezanmi papa men m antrave, men m rele sè m nan m pa ka jwenn li, men misye ap soufri andedan m pa wè kisa pou m fè. Kèt mesye, sa pou m fè la mesye, ban m rive devan m wè si m pa jwenn yon moun ede m la. Kounya la, kisa pou m fè la papa? Men se kounya w di m ou wè l p sòti papa. M te gentan pale avèk manman w e m te di m gen m ap deplase, m p ap la. E w ap jwenn a Badjigan pou ba zonbi yo manje a lè. Ou tande sa m di w lan? E lè moun vin travay la, e m swete tou, lè moun yo vin travay, fò ba yo bon jan, ba yo bon maji. Si gon bagay ou pa konnen, w ap rele m, epi m ap ba w direksyon. E pa mouri m al mouri. Se nan ti vakans m prale. M fatige twòp, m travay twòp, m vle sòti pou m fè yon ti repo. So, kounye a m ap lage lakou a nan men w. Se ou k pral kòmande lakou a e tan m pa la. E pa gen pwoblèm non papa, men sèlman seremoni ou konn al fè nan ravin nan anlè a, m pa konn kisa mèt sa a manje. Fò ta di m kisa l manje avan ou deplase. Pou seremoni ki nan tou a nou konn al fè anlè a, m ap gentan vini. M p ap tèlman pran twò lontan, lè m vini n ap fè seremoni sa a. Sa k reskonsab, se lè moun vini la, travay, fè bon maji, respekte medam yo nan lakou a, e pa fè dezòd. M konnen se nèg ki renmen bwè kleren w ye, met yon pinga atè a pou m ta swete w pa pran ladan. Ok. Kounye a m pral rele medam yo, pou m fè medam yo konnen m ap sòti. Sa se kle badji a, kle onfò mwen, kle tout sa w konnen m posede. M remèt ou yo jodi a, se ou k responsab. M pral rele medam yo pou m di medam yo ke m ap sòti, lè m vini, W ap wè sa k pase. Ebyen, pa gen pwoblèm non papa. Sèlman m konnen m ap ba w bon maji, papa. Bon maji m ap bay moun yo. Ok, pa gen pwoblèm. M ap rele medam yo. Kote medam yo? Vin pale non. Tèt mwen la mesye, m pa janm ka jwenn anyen non mesye. Kèt. Kisa m ta al fè la menm? O, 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 frè m, frè m. O, zanmi m. Sa k gen papa? Ah, ou konn bagay yo menn, pwoblèm menn, pwoblèm menn. Ki pwoblèm ou gen la? Chaje pwoblèm la menn. M gon frè m la, misye tèlman ap soufri lakay la, franchman m pa konn kisa pou m fè menn. Enben tanpri o, tanpri o, jan w ap pale a la m poko ka konprann. Ou pale byen avè m. la menn. On sè m nou genyen k ap voye on kòb ba nou, men m ap rele l, m pa ka jwenn li menn. Pwoblèm menn. E misye ap soufri anpil la. Ki maladi misye fè menm? Franchman m pa konn kisa misye genyen. Sèlman misye di m li moute sou on djòb ki pa pou li, bon. Tèt chaje. Enben, m gon anperè la k rele Samyèl, misye pa nan rans non, depi l wè maladi sa la, depi l kale je l sou li sèlman l geri wi. Fè m jwenn misye non. Enben m ap ba w nimewo misye, w a rele l. Ban m nimewo misye, m ap rele misye. 46 39. Tann, nou pran, nou pran. Kote, kote, kote? Ok. 46 39. 46? 46 39. 71 57. 71 57. Enhen, misye ap rezoud tout bagay pou ou nèt. Wi, tout bagay nèt l ap rezoud pou ou. Mèsi anpil, vye frè m nan. Mèsi anpil. Enben, ok, ok, zanmi. M ap pale, m ap ba w bri, m ap di w sa k tonbe. Enben, ok, ok, ok. Men gon pwoblèm wi menn. Nèt li lwil. Sa, ki pwoblèm? M pa gen telefòn touch pou m ekri fanm nan. Se vre m pran nimewo l sou telefòn a bouton an, men m pè, m pa vle ekri manzè non menn. Sou bagay sa w al pran nimewo fanm? Oh, li ban mwen wi menn. Epi m gen sa la pou vann? Ah, monchè, ou vye telefòn mwen pi Pre m telefòn ou an la m ta ekri manzè non sou WhatsApp. Kèt. Pre m telefòn pa w la. M ba w pa m nan pito. On bèl fanm ou di m. On bèl ti fanm monchè. Pa bay zorat non pou vin met bagay la. Non, e pa bay zorat. Men si w gen kòb tou m ap vann ou sa wi. Non, m di w m pa p achte men pote telefòn moun yo ale tande frè m. Pote, pou m ba li la tounen kraze m depi l pa ka fout ban m on kraze m p ap ba li. Sa e ou t konnen, ban mwen, ban mwen. Resan toujou resan. Met nimewo vòlò la la. Medam, m gentan pale avèk gran frè nou. M di l m ap sòti. Se li k ap kenbe lakou a. M swete nou mache sou lòd li. M ta swete pou nou pa fè dezòd ansanm avè l. Men jodi a, men pen sa a m gen nan men m la a, e m ap divize l an twa pati. E chak moun ap pran moso. Pen sa a pral montre pou nou rete solid nan mitan nou. Ebyen papa, e mwen ki gason lakou a papa, e mwen ki ta pou separe pen an bay medam yo. Non, ou pa ka separe pen an non, se mwen ki separe l, kounye a w ap pran, w ap pran ladan l, w ap wè l separe, kijan m separe l la, ou wè kijan l separe? Separe an twa. Bon, ou wè m gen 4 pitit la, mwen gen yon pen. Sa vle di, la, pen an, chak moun ap pran moso nan pen sa a pou nou ka rete solidè antre nou menm. Anben, pa gen pwoblèm non, papa. Mèsi, papa. E, mesye dam, mwen remèt kle a avèk Ti Anperè pou li jere lakou a. Pen sa a m separe nan mitan nou an ki se fè 4 pati a. Se yon sèl pen ki divize an 4. Sa vle di nou se yon sèl, nou pa sipoze divize. E lè m retounen pou m pa tande zòrèy mwen long pou bouch mwen pa long. Papa, chak jou Yabofè ap bwè kleren li sou. W al bay Yabofè kle? Papa, chak jou Yabofè ap bwè kleren, l ap sou. Chak jou l sou devosyon, kounye a w ba l kle. E lè l ap fè dezòd nan lakou a? Lè yon moun dezòd, lè w ba l reskonsablite, L ap eseye fè bagay li dwat. Se pou rezon sa ki fè m ba l kle a. Se yon piga m gen atè a pou li. Pa, m ap chèche w wi, pa. E pa ou prale. Fò ta ban m yon ti kòb pou m fè makèt wi, m pa gen anyen non. M ap fè sa. M ap kite kòb ban m ou pou al fè makèt, pou ou kapab met bagay nan kay la pou si w bezwen pou w ka sèvi. E anvan m ale, m bezwen pou medam yo kwit yon ti pitimi a pwa kongo chèch pou mwen, pou m ale. Paske granmoun m ye, m pa ka manje gwo diri, se pitimi a pwa kongo chèch m ta manje. M ap kwit li pou ou, pa. Papa se sa w vle, e nou menm, sa w ap ba nou? Ou gentan pwomèt sista deja. Men kòb la ap nan men nou tout pou n al fè makèt. Apa m ap kwit pitimi an pou ou, pa. Mwen menm ki gason lakou a, kisa w ap ban m menm, papa? Bon, e m ap kite kòb nan men w pou w fè makèt, pou w fè pwovizyon pou tout medam yo, pou nou pa gen okenn pwoblèm nan kay la, pou nou alèz. M kwè ke n ap alèz kèlkeswa fason. Pou ou ti anperè, kle nan men w, e kle djèfòm nan men w, tout lajan k anndan kay la, men veye lajan dyab la, pa manyen lajan dyab la. Sa w travay, y ap ba w pa w, y ap kite pa w la pou ou, men pa rantre nan lòt yo. Ebyen se sa m te ka di nou, e m swete nou, m swete nou pase yon bon e fen dane, e ke ginen an, a Bondye lavi beni nou tout. Sis! Sista. Mezanmi m bezwen fon ti pale avèw. Men mwen wi. M bezwen pale sou bagay tatalòg, tatalòg, katalòg. Tatalòv sista. Sista m nan vin la pa m bann. Konsa l rele? Wi. Mwen m pa ka di non an. Son katalòg, tatalòg. Tatalòv sista. Sista m nan gon bèl ti non pa vin gate non l la. E vre? Paske w renmen l. Depi l vini. Se mande papa m lajan, papa m ba l kòb, ba l kòb, ba l kòb. Tout se yon pye kòb ki gen bò isi aprè yo souke. Non, se yon bagay m pa ka konprann. M swiv li anpil wi. M swiv li anpil. Fanm gwo mòn sa yo, yo pa vin pou lapè non papa. Kiyès ki ekri m la? Ki moun sa? Sa t bon konsa sèm? Sista ou konn moun sa? Non. Ou pa ka konnen l. Autre jour, m t ap fè yon ti mache, sista. M ap mache m di w. Jenòm nan mache nan sanm. Premye fwa m wè l, m pa kache. Li janti, sista. Li konn abiye, m pa kache. E l santi bon, sista. Si m wè foto a, m tranble wi. Gad on ti blan. Si m te jwenn li m tap manje l a dan devan. M ap manje l kanmenm.